Kòmsi, ou menm avèk tifi w la, antre nou de a, kiyès ki granmoun? Oh, kòman tifi m nan? Tifi nou an. Tifi nou an? Wi. Pitit mwen li ye? Li pa pitit ou li ye? Pou kont mwen m te fè l? Li pa pitit mwen tou. Kòm ou te di m ou te gen yon premye nèg, pase lè m te pran w lan, foli fò m te kouri pran m, m pa t menm mennen w lopital, m pa t menm mennen w kay fanm chay, kote moun yo, kote moun ap manyen pou m konnen si w te gen pitit nan vant ou. Paske si l te pitit mwen lè m pale avè l, li t ap tande m. Ou pa wè tout sa, tout sa, yeyeyeye! Tout sa, yeyeyeye! Oh, bon ou pa pale avè l pou l tande w tou non, pou l konprann ou non. Tout bagay e bri w ap fè avè l. Ou pa ka nan fè bri avèk timoun nan tout tan. Ou pa wè bò kote w li pran? Tout jounen pa bri m ap fè avè w tou? M pa okipe w, men li menm li gen dwa pa konprann sa e timoun. Kounye a kote w voye l? Li gen dwa soti deyò a. Li gen dwa soti deyò a? Kòmanse banm pwoblèm anwo a la. M pa ka rete nan solèy sa la pou m gen bòkè pou nèg yo. Ah, chache. Bonjou. Alo. Sa w prese konsa? M ap prese pou m al lakay mwen paske m deyò lontan. M konnen sa cheri, m konnen menm si w prese ou pa ka ban m kèlke minit kanmenm, ok? Kòman sa? Jis pou nou pale cheri. Pou nou pale de kisa? Yon pakèt bagay. M manke konprann. M panse gen yon bèl timoun tankou w m pa gen bokou de choz a di. E m di w sa deja. M ap swiv ou lontan boo. M swiv ou lontan men pa t ko gen okazyon jis pou m kanpe w, jis pou nou pale. Ou konprann sa m di w la? E premye fi ki vibre m konsa nan zòn nan. Sèlman. M pa wè de kisa w vle pale non. Kòman w fè dwòl konsa? Kòman pou timoun nan fè alèz avèk ou la? Pa gen anyen l fè ki bon pou ou? Pa gen anyen l fè. E pitit ou l ye wi. M pa t gentan wè sa. Manman Bredjina, papa Bredjeng. Pitit Deraye, pa vre? Dayè ban m ba w. Dayè ban m ba w. Ou wè pitit sa a? E lè m fache, m ap mete nou deyò wi. N ap sezi wè sa wi. E vye kay la, se poutèt sa k fè m pa t al achte tè, e sou tè manman m fè l. Se sou mwayen pase, depi nan jan m te pran w lan, depi nan jèn fanm ou, m te gentan konnen w ap twòp pou mwen. Ou vin ou ban m yon pitit, m pa ka konnen pa mwen menm tou nwè, pitit tou wouj. Sa w vle di pa la? Sa m vle di pa la, ou ka konprann wi. Epi tou, ou ka mete m deyò, ou pa ka mete pitit ou andeyò, ki kote l pral rete? E mwen m genlè. Lè w lage l nan lari a. M pral teste l tou pou m wè si e pitit mwen l ye tou wi. Ou ka degaje w, fè sa w vle avè l. Wi, m pral teste l tou. Epi, pa gen anyen anndan an? Ou pa t bay anyen non. Ou pa t bay, yo pa ka gen anyen anndan. Kòman pa, oh. E bannann nan ki te anndan an? Oh, a kisa yo pral manje bannann nan? Konsa yo ta pral fè l? Men yon jou tou fò pran lari a tou pou banm tou wi. Oh, lè m pran lari a, ou di e chèche m al chèche. Men m pa anvi nan. Ou menm ou pran lari a, ou gason, ou pral chèche pote pou nou. Ou pa janm vin anyen. Ou pa janm vin anyen bèl kòb ou se pou achte jean chire, mayo fann sou kote. Ala koze papa. Si m pa t konsa, w pa t ap renmen m. Dayè, a kisa m te pran w? Ou genlè bliye jan m te pran w? M pa bliye anyen. Ou te pran m jan m ye a. Kòman jan w te pran m nan? Dayè, lè m pran w, se mwen ki te fè papa w kado de pantalon, m pa benyen di w pou ou menm. Pa fè m Ou frekan wi. Pa fè m di w koze. Ou frekan vre wi. Pa fè m di w koze. Mezanmi, depi m maten pa gen pyès moun ki rele m, se kòmsi m pa gen pyès moun. Chaje. Atire m anpil cheri, m pap ba w manti. E m toujou swiv ou maten kòm a midi. Oh. Ou se anj gadyen? Padon? Mwen di èske se anj gadyen? Cheri, m plis ke sa. Men m panse ke si Bondye ta ban m opòtinite, m te ka tout ou menm nèt. Bon. Paske mwen menm m vle antre anndan w. E ou menm tou m ta sipoze ke ou ta sipoze antre anndan m menm jan ke m ap swiv. Ok? M pap ka kanpe pale avèk ou non. Paske non sèlman solèy lan cho, m pa gen abitid kanpe nan lari pale avèk moun, epi m deyò lontan. Cheri, si w vle, m ka al lakay ou. Lakay mwen? Mwen, paske, fò m di w, m renmen w, m vle w. Non, m poko bay moun pèmi pou al lakay mwen. Men m E papi m trè jalou tou, wè. Non, l ap finalman pa aksepte kanmenm, cheri, ou konprann sa m di w la? Paske tout moun gen vi pa yo. Papi gen vi pa l. Men m p ap bwouye lespri l akoz de yon jenòm. Oh my God. Cheri, bon, m pa wè sa m ta di w ankò. Kòm ou di w prese, m panse ke de tout fason. Bye, yon lòt fwa. Ekout cheri. Hey! Eskize m ke w twò di. Ou konnen, e pa rapò avèk jaden an, ou konnen menm si m ba nèg yo ap travay pou mwen, men m toujou. M pa mande w rakonte m tou. Non, ou di m, e, sa vle di ke m santi m enfòmèl. Non, m pa di sa non. Se jis paske w kenbe m. Ok, men poukisa w ap deplase jis ou pa ban m kowòdone pou m pale? Non, m pa enterese. Yon lòt fwa. Se pa ti jòn, demwazèl la pa jòn non, ti pitit la mi. M pa konn konbyen tan l fè l ap toufe tou non. Men sa fò mesye, mesye, men sa fò m gen kanmenm wi. Se ap bon mennaj mwen. M oblije slow wi, e pa ka fè men non. Lòk mwen menm m oblije, m pa ka pèdi brital, brital, brital. Sa vle di m pèdi yon pakèt fanm nan konsa. Kèt mesye. Ban m wè si m ka rele Jessica papa. Kòm m wè yo tout bouye l nan peyi yo. Alo? Kòman n ye la? Nou kontan lage? Gade. Mwen depi maten m pa tande w. Bonjou. M a rele w talè. Dakò. Bonjou. Kòman w ye? M anfòm. M wè w pi bèl jodi a. M toujou bèl, m toujou menm jan. Wi, jodi a w pi bèl. Men m toujou bèl. Wi, sa m wè w pi bèl jodi a, m di w sa. Epi m pa wè sa non. E vre? No. Mwen menm ou nan sans mwen, m wè w pi bèl jodi a, cheri. Ok, w ap chita? Wi, pa fatige w, m t ap ba w chèz la, wi. Non, non, m ap chita la. Pa fatige w. Ok. Kòman w ye menm? M pa pli mal. E ou menm? M anfòm wi. Ok. What? Ou pa janm fè pyès remak? Tankou kisa? Ou pa janm kòmsi remake anyen nan mwen menm ditou? Men m pa wè anyen. Cheri, m panse ke ou t ap remake yon bagay nan mwen kanmenm. Se yon timoun m apresye anpil nan zòn nan. E si w ap swiv mwen, w ap wè sa. M pa wè anyen. E si m pa t bèl e t ap pran m. Lè m t ap pran konpè Dyelere menm, mete m kanpe nan kafou a fè m fè yon bann tap malè, di m non ki k ap pran w. Kounye a w ap vin di m, w ap vin di m. Bon, kisa w ap vin di m? Kanpe, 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 kanpe. Ki diskisyon n ap fè la a? Ki diskisyon? E pou papa w ap joure la wi. Pou kisa? Pou ki moun? Pou li bòpè l ap joure oubyen papa l ap joure? Oh, kòman sa? Ki moun ki papa w? Bon, m tande di, men gen bagay, m tande Dyelere parenn ou, m wè w wi menm jan a Dyelere. Gen bagay nan zòn nan mwen menm. Manman, se pa li menm ki papa m? Kòman e pa li ki papa w la? Pou l chache pa. Ou wè m sanble a papa w? E pa la, y ap pale avè l li antre. Li gen rezon pou l rantre wi. Bon, w ap pale avè l la? E konsa yo pale ak timoun? Cheri, m pa gen rezon m lè w di sa. Ou pa gen rezon. Epi pa di m cheri tou. Pa di w cheri? Ou twò maledve. Nan kisa papa m te ye avè w la? Ou gentan rive nan papa m, jan w te pran m, ou sesi, ou sela. M pa renmen sa. Ok, e pa tou menm ki te pote Dedjine nan bay papa w nan chache a? M pa konn sa w ap di a. Nan kisa papa m te ye ansanm avèk ou la? Ou s on moun, ou frekan menm, e konsa w ye. Mwen sa frè m pa bezwen nan pawòl anpil avè w. Lè w ap fè afè w, fè l pou kò w. Oh. Vin pale w! M toujou fè sa pou ke ou kapab remake sa. E poutan m pa janm remake anyen. Ou pa janm remake anyen ditou? Ditou. Enben bon. Si ou pa fè remak la, m panse ke fason ke m apresye w la, ou ta sipoze gentan wè sa. Non, m gen dwa wè, m panse ou te gen dwa wè m ou renmen fason m, men m pa panse w tou renmen m. Ok, kisa w te di m ou aprann ankò a? M te di w m aprann syans enfimyè. Ok. Syans enfimyè, men ou poko janm jwenn travay sou li non? M toujou tcheke travay, men m poko jwenn. Mwen menm tou, ou konnen m fè syans de ledikasyon. Men pa rapò avèk sitiyasyon peyi a, poko janm gen anyen ki ka mache pou mwen. Nou nan menm sitiyasyon. Sa vle di ke m panse si nou ta met tèt nou ansanm, gon pakèt bagay nou kapab reyalize. Tankou kisa? De kisa w vle pale? Bon, lè m pale de met tèt nou ansanm nan, se kòmsi m ta kapab di, si nou ta fòme yon koup. Oh! Pa fè m timid. Pa fè m timid, wè. E bon fè m sezi, wi. M fè w sezi pou kisa? M panse ke se sa k fè m te di w sa talè a. B! Sa pou fè m? Vin pale w. W ap rele m pou joure m ankò? Ah, ki bagay w ap pale m ap rele w pou m joure w? Dat m ap ba w jouman. Si jouman te konn bay tiye moun, ou pa t la ankò? Sa vle di m pa gen santiman, tann dat w ap ban m jouman. Ou toujou wè m ap pale. Ou gen dwa gen santiman, ou pa gen la 100%, ou gen la 50%. Ou pa mal di non. Ann ale. M ap tande w. Cheri. Kite m pa mwen. Cheri, bon, lè m ap pale w konsa, kòman m ap santi w la? Pou n ap depanse tout lajan sa pou Jina epi lè n gade son vant li men konsa. Ki w pral santi w? Bon nan kisa w ap met timoun nan la? Li poko konn anyen nan bagay sa yo w ap pale la non. Myòd! E pa myòd sèlman. Ou wè, ou pa konn tande lè Jina ap pise? Se pise timoun sa? Granmoun yo di pise timoun nan fè. Pise granmoun nan yo wou. Jina kouman di kou leve la di hou. Swiv byen pou wè se pa menm stil pise Jina fè avè w. Kisa m pral veye la? Wè, wè n kote w ye. Wè nan anvan 2 zan, lè Jina pise, sa di pise a soti. Kounye a, avantyè Jina pise anndan m di. Ou pa tande tan m ap leve? Jeran sa nèg pa m, jeran sa gou. Nou pa pale. Ou pa tande tan m ap veye jeran an? Sa w vle di la? M poko janm konprann sa w ap di m nan non. Ou wè nan lakou. M pa dakò lè w ap pale de timoun nan konsa. Pa pale pa mwen. Ou wè lakou frè m nan? M pa dakò lè w ap pale de pitit mwen konsa. Dayè ou deja di e bòpè l ou ye, ou pa papa l, ou pa sipoze pale de li konsa. E pa pa vle m pale de jeran an? Epi w ap veye menm pipi timoun nan w veye, enposib. Woy! Oh. E pa m pa ka pale de jeran nan kay la? M pa konn afè w avèk jeran w non. W ap pale de pitit mwen, e de pitit mwen w ap pale, m pa pale de jeran. Ou pa renmen m ankò? Poutèt m ap pale a? Enben Jina oke. Ayè m te Enben oke. Enben oke. Ou moutre m. Ou te e pou sa w te rele m? Ou moutre m gon bagay k ap fèt wi. Sa k ta, si te gon bagay ki t ap fèt ou t ap konnen l. Si te gon bagay ki t ap fèt m t ap konnen. Ou nik rete ou imajine epi. M jwenn pawòl wi. Se sa k fè m te di w sa talè a wi. Ou t ap gentan fè remak la deja. Ba yon bèl timoun tankou w, m panse ou t ap gentan pou mwen deja. Ou vrèman fè m sezi wi la. Ou wè m pa ka pale wi. Poukisa cheri? Paske m pa t ap atann avèk yon bagay konsa w t ap vin di m. M konprann sa, m konprann, m konprann ki fason w ap devalorize m nan wi. Paske m plen bab, sa vle di m sanble yon makak. Figi m gen twòp plim ladan l, m twò lèd. Ou pa renmen m. M pa rive jiske la non. Wi, gen sa nan vi a wè. Non. Ebyen bon, m panse ke nou oblije, nou te oblije fè yon lòt bagay men ou pa vle sa. Paske pou fason w pale a mwen m gentan wont, m anvi ale. Ou ka ale wi. M ka ale? Ya. M pa wè ki pye pou m met devan pou m ale non mwen. Menm pye ou te mete devan pou te vini la a, se li menm w ap tounen mete devan pou w ka ale. Ok, m konprann. Se paske ou pa gen chen lakay ou ki fè w pa lage chen dèyè w. Oh, m pa t ap janm lage chen dèyè m. Men mwen menm, m kont. M tankou se yon chen. Wi. Kòman sa ou tankou se yon chen? M pi mal ke yon chen. Pou fason w ap fè m wont yo? Oh, m poko aji an chen. Ou fè m wont. M pa fè w wont. Gade kòman ou di m menm pye m te met devan pou m ale a, se menm pye sa pou m met dèyè pou m ale. Wi. Ou pa ka wont paske ou pa t wont pou te vin sou mwen avèk sijè sa. Ou pa ka wont. Alò pou nèg la dwe w kòb ou. Nèg la gen malè li dwe w kòb ou pou di w wi lè rekòt li bon l ap peye w. E mwen menm m pa t fè afè avè w pou lè rekòt. M fè afè avè w fò w respekte l. Sa tou moun nan pral di w move zanmi. Ya mande lanmò pou mwen nan yon zòn. Mwen menm m bezwen jwenn a misye pou m di misye pou l degaje l kò mèt Jan Jak pou l envesti kòb mwen ban mwen. Diskisyon sa n ap fè talè a jis nou ou arive di. Ou wè kouto a? Ou pral pale, wè e sa k fè m fè manman w antre. Avantyè swa, lè m te vin achte balèn nan, lè w te kanpe anba deyò, sa t ap di? M pa t ap di anyen non. Ou pa t ap di anyen? Non. Kote w konn ti nonm sa a? E pa sou katye a l rete? M konnen w toujou di vwazinaj se fanmi, m pa wè sa se yon pwoblèm. Kiyès ki fanmi w lan? Kiyès ki fanmi w lan? Nan zòn nan se konpè Djelere sèlman k parenn ou, se avè l sèlman kòm gason wi m ka wè w ap pale nan zòn nan. Ou pa wont nan sizè di swa kote tout moun antre pou w chita avèk yon jèn gason w ap pale avè l? Enben papa, si l rele m, m pa ka fè l wont non, e pa konsa w te leve m. Enben tou, si l di w, si l rele w tou l di w pandye tou, w ap pandye paske w pa ka fè l wont. Tout sa l mande w pa ka fè l wont tou. E pa vre? Ou wè, ou wè, tonnè boule m m pral nan prizon pou. Ou wè, ou wè. E poukisa w ap menase m ak kouto sa a menm? E se m ap se ou menm wi, ti nèg tèt tchake sa a. Ou wè, jounen jounen yo ta vin rele m la nan lakou sa isi a pou yo di m menm kay manman l pa gen pou l dòmi menm. Anyen lè w bezwen ale. Mwen t antre! Kat bouda l ka di. Jan l ap pale a mesye. De ka fè de kabès nan kay la. Jeran! Jeran! M la, patwon. Kote w te la? M te dèyè a la, m t ap netwaye kèk bagay nan kizin nan la, patwon. Toujou nan lakwizin ou menm. Se la k gen lavi. Lè w vin isi a, w te tou kout, kou yon ti sitwon. Manje lakay ou grandi m. Non, afòs ou manje vre, menm wo vin wo wi. M wè sa wi. Konbyen bèl tenis sa, patwon? Oh. Kat kòm. Ou cheri m te di w m ap voye w ale. Ou cheri m te di w m ap, pito fè afè. Pase m, ou pa fè okenn travay. Madanm mwen gaye, pitit mwen gaye, ou pa fè okenn travay. E patwon, si madanm ou gaye, m pa ka ranmase l non. M pa pè l. E de sa m ap pale w? Ah, eskize m. Quand il s'agit de envestisyon, fò fè envestisyon. Paske li lojik, ou gen moun malad lopital, se kòb mwen k ba, m ba, ou nan pou di m lè kont ou bon. Se lè sa yo di moun sa pa fè pou demen an wi. Ala mechan. Èske yon jou kanmenm m ap ka jwenn yon repons pozitiv nan men w? Oh, mesye. What, chérie? Sa pa konnen nou ka ale wi. Paske m pral sòti. Kilè n ap rewè? Yon lòt fwa ankò. Ebyen dakò what. Dakò. Orevwa. Babay. Tèt chaje. Bon kote ti nèg sa sòti la menm li vin jwenn m avèk pawòl sa la. Ebyen pa lèd non, m pa rayi l non. Men ou konnen. Nou pa ka kouri reponn moun nan konsa. N ap gade pou n wè, n ap swiv. Kann nan pa fè fen ane sa a non men. Ane pase fè m plezi. Lapli a manke tonbe. Ay! Se sa m wè. Kote ti jèn yo pase jodi a? Yo pa vini? Sa di se youn nan konpè ki ede m anpil. Se youn nan nèg m gen dwa ap desann lavil, m di konpè, fè maten sa pou mwen. Konprann? Se tankou nou te konn ap travay ansanm. Tankou jan w wè l la, li pa pase l pa gen kòb non, li gen kòb wi. Jan l ye a gen kòb patwon. Se nèg anndan kay li a la, ou mèt te bezwen 20 mil dola la l ap ba ou l. Se yon nèg bon bon. Depi w wè l nan wout, konpè m Djelere di w, bonjou, bonjou. Pou wè l vin lakay la, l mande w bagay se Aprè sa, m pral kote lè l mare kabrit nan tè a la, m ap retire w nan jaden, bò jaden an. Ann vin nan lonbray la. M gen ti nèg sa ki te pale avè m. Ya, m t ap gentan vini, direktè. M te gen yon lòt minis la m te al vann yon maten. E sa k fè m pa t gentan tcheke w. Lè pou m tcheke w la ankò, l ap li tan an pare. Kiyès ou t al vann maten an menm? M kwè pa yon mesye k rele Renald. Yo, ou vle m retire w nan bagay sa menm? Bon, patwon, e sa m ap chèche. Jèn timoun tankou w pa ka nan vann moun. Moun bò isi men kisa yo ye? Wè jodi a w ap travay avè yo, sa di menm demen menm devan pòt yo pa ka parèt. Sa di yo pran travayè pou kenenpòt, mwen m pa konsa. Patwon, misye p ap travay avè m. Ah, ay, non men! Mwen m pa konsa. Sa di yon jèn timoun tankou w menn, m pa gen pwoblèm. Misye, se jis nan mòn kabrit m al dèyè l. Ya, ya. Jis nan mòn kabrit m al dèyè l, se ke m vin mete misye la. Se ke misye m ap fè w antann ou a misye. Misye ti Samson. Lòbèy, lòbèy! M vin la patwon, misye pa ban m lanmen non. Lòbèy! Ah! Ou t ap pale avèk patwon. Lòbèy, monchè! Misye mèt lòbèy, mèt lòbèy. Mèt lòbèy. Lòbèy! Mèsi anpil frè m. Lòbèy, misye se frè w li ye depi ke li la. Men patwon, lè yo wè yo konsa, yo brigan anpil wi. Ah monchè, èske m te kontwole de sa? Ok patwon. Lè m t al dèyè w, èske m te abitye avè w? Sa w di m se sa patwon. Depi w di m yon bagay, se sa m ap fè. M pa t abitye avè w. E menm jan lòbèy, m gentan pale lòbèy. Wè mwen menm, m gon pitit fi. Se sa sèlman ki ka fè m pa zanmi w. Sou kont mwen li ye. Hey, lòbèy! Non, m pa nan bagay pitit fi. Dayè, e chèche m ap chèche lavi. M gon pitit fi, se sa sèlman se vi m. M pa gen pwoblèm a madanm mwen non. Paske madanm mwen ka ale men pitit fi m nan se vi m. Zanmi m, w ap la lòbèy. W ap manje lakay la, jaden, ou vin, ou p ap travay ankò prèske. Ou menm a lòbèy, lè m gen moun nan jaden, w ap vin veye, w ap pote dlo. M wè jaden kann nan bèl anba wi. Ah, kann pa w. Kann pa w. Sèlman, lè w rive, sa se m gen konpè m Djelere, sa ke l poko rekonèt ou. M gen pou m prezante w Djelere, paske depi l jwenn ou nan kann nan, l ka fè bouyay. Konnen ke w ka bouyay. Konprann? Men apre sa, zanmi m depi jodi a, sa di, yo, pa al wè kèlkeswa moun isi a t ap ofri w kòb pou w al vann maten avè w, pa ale. Ou se yon jèn ti gason, ou ka vin yon bann bagay. Bon, isi a depi w vann yon moun maten. Mwen menm lè m ta vle vle, se sa papa m te di m. Mwen menm m te konn travay a moun. Pandan w ap pran poz la la, yo menm depi talè yo anba lonbraj la la, yo pral rele w.